Et ça, c'est, comment je vais dire, c'est la première voie pour Haïti, pour que Haïti puisse enfin trouver sa voie de développement. Très bien. Pourquoi sa voie de développement ? Quand vous parlez d'une étude sur l'aménagement du territoire plus notamment, mais aussi sur l'environnement. On ne peut pas parler de développement d'un territoire ou bien d'un pays sans penser à l'aménagement de ce pays. À son aménagement. On ne peut pas. D'ailleurs, dans certains pays, il fut un temps pour parler de ce pays, on se concentrait sur les belles infrastructures routières, les grands bâtiments, tout ça. Mais cependant, c'est pas ça seulement qui fait de l'aménagement l'aménagement. Oui, oui, oui. C'est pas les grandes infrastructures, c'est pas les grands bâtiments. Bon, se sa, m ta pral mande w la, m ta pral mande w, quel est le fond même de cette étude? Sa vle di, pa egzanp, si y ap pale de environnement et aménagement du territoire, c'est-à-dire quels sont les éléments, donc quel est le contenu même de cette science, c'est-à-dire kisa li wè, quel est son objectif, kisa l wè. Pa egzanp, si m ap pale, pa egzanp, m di, bon, e Ayiti ta dwe angaje l nan aménagement du territoire et environnement, pa egzanp. Lè m di sa, se kisa yo ta dwe mete men ladan, quels sont les ensemble des éléments, hein, pou yo rantre, pou yo amenaje, kisa pou yo manyen, si yo di vrèman y ap pale de aménagement de l'environnement, aménagement du territoire et l'environnement. Donk, imedyatman ke Ayiti di li rantre nan yon etid, pa egzanp, ou sot di toutalè, e Ayiti pa ka devlope san l pa ale nan aménagement du territoire et de l'environnement. Donk, ann nou pran kounye a. Ben, une petite correction, c'est pas correction. On aménage le territoire, mais on gère l'environnement. Donc, l'aménagement du territoire et la gestion de l'environnement. Trè byen. Donk, kounye a, si nou di pou Ayiti rantre nan yon sistematik konsa, kisa yo dwe pran pou di ke vrèman y ap amenaje, hein, teritwa yo, e y ap jere anviwònman yo? L'objectif de l'aménagement du territoire, c'est gérer le territoire pour le bien-être de la population. Ok, non, non, il y a jusqu'à présent un flou. Si m ap di m ap jere teritwa, paske m vle oditè m yo byen konprann. Si m di m ap jere teritwa, kisa m vle di? Ben voilà. Paske petèt pou mwen avè w, teritwa vle di tè, je ne sais pas, teritwa vle di espas, teritwa vle di yon bagay, men m ta renmen ke kòm moun ki fè yon etid nan domèn nan, si m di m ap amenaje teritwa e m ap fè jesyon anviwònmantal, kisa m dwe manyen, kisa vizibleman tout moun dwe wè? Aménagement du territoire, m ap rekòmanse ak menm bagay la. Trè byen. Se jere espas la yon fason pou tout moun nan plas yo, an bon kreyòl. Lè w di espas. Sa vle di kisa? Espas la. Pa egzanp, nou pran vil Okap. Oh, pafè. W ap amenaje vil la, gon kote pou mete estrikti administrativ yo. Gon kote pou mete sa k rele zòn rezidansyèl yo. Trè byen. Sa k rele fonction résidentielle de la ville, sa se nan la question urbaine. Gon kote tou pou mete les choses de loisirs comme ça. Trè byen. Donk, gen kote tou pou fè enfrastrikti. Gen de kote moun pa dwe rete. Konsa tou, gen de kote tou, gen de biwo pa dwe mete yo la, piske si se yon zòn ki fèt de zòn rezidansyèl, gen de bagay yo pa ka antre la. Lè w ap amenaje teritwa, vle di ke ou pa ka, pa egzanp, gen zòn kotyè yo, zòn litoral yo, pou kite moun konstwi nan yo nenpòt ki jan. Sètadi, zòn sa yo se de zòn ke w ta dwe deklare d'utilité publique pou fè autre chose qui soit au bénéfice de la population. Paske amenajman an, se sa l ye. Fè bagay sou teritwa a, pou ke efè li, se pou byennèt popilasyon an. Donk, si w ap amenaje yon teritwa, pa egzanp, an Ayiti, Ayiti, ou di, w ap fè amenajman di teritwa, 1. Apre sa, pou n Wi, n ap pran anviwònman, jesyon. Men, pa kont, pandan m di sa, amenajman di teritwa, pou amenaje l, ou pa ka fè l san pa tenir kont de lanviwònman. Ya. Ou di, ok, mwen menm, kòm prezidan, m moute dezòmè sou gouvènman pa m nan, fòk bagay yo gon jan yo fèt an Ayiti. Ok. Premyèman, w ap prale sou konstriksyon. Fon ti tann. Se ke, si m pran premye tèm nan ki se amenajman di teritwa, se ke m konprann vit ke ou vle di la, chak bagay dwe nan plas yo. Nan plas yo. Tout bagay pa dwe tankou son, kòman yo di, yon gòg magòg, tout bagay. Epi se pa se pa sitwayen an ki pou chwazi kote pou l fè afè l jan l vle. Il faut qu'il y ait un État, hein, un État gestionnaire. Un Leta ki, un Leta guide, un Leta orientateur, un Leta visionnaire, sètadi ki wè li menm ki kote tèl bagay t ap pi mache. Ben wi, se sa. Amenajman an menm, esans li se sa. Sa w di a. Amenajman an kòmanse apati de Leta, men pour la population. Sepandan, menm Leta sa n ap di a, pa ka fè anyen san popilasyon, san oryantasyon, se sa yo rele gouvènans, gouvènans ibèn. Sa vle di, ou pral fè bagay la pou yo, men fòk ou fè l avèk yo. Avèk yo, se sa. Si w fè l san yo, se erè. Si w kite yo fè l san ou tou, se erè. Se la ke amenajman vin tounen yon disiplin ki trè konplèks e ki transvèsal. Ann pran egzanp la trè, ann pran egzanp trè pratik. Pa egzanp, si yon Leta ta pwopoze pou amenaje vil Kap Ayisyen, pa egzanp, a titre d'on vil touristik, kisa w panse yo ta sipoze fè? Kòman yo ta sipoze manyen vil Kap Ayisyen? Yon bèl kesyon. Wi. Kòman yo ta sipoze manyen vil Kap Ayisyen? Paske sitou nou di se yon vil touristik li ye.